Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi a m leve cheri m yo, m ta pral prepare yon ti diri sòs pwa nwa legim, epi m di banm moutre timoun mwen yo kijan mwen menm mwen prepare legim pa m. Legim kreyòl pa m kijan m prepare l byen fasil e trè rapid. So ann rete sou videyo a ansanm avèk mwen pou nou wè tout preparasyon an kòman m pral fè l byen rapid. Mwen gen yon sitwon, 2 grenn tomat, piman dous vè, yon chou, 2 grenn berejèn, 2 grenn militon, montad, epis, sirik, paske m pa t jwenn gwo krab, yon gwo kivèt vyann nan ti tèt legim nan, vinèg, pwa tann, kawòt, kreson, epis ki se pèsi, pwav, oregano, sèl a savè, lay, zonyon, cayenne pepper. La mwen kòmanse, e avèk premye sa ke m kòmanse se ansanm avèk vyann nan. Men avan m te kòmanse, m te fè yon ti retire kèk bagay ki te devan m nan, n ap wè ki pa devan m nan ankò. On fason pou m kapab fè sa m ap fè a byen rapid, m pa t montre nou nan kamera lè m t ap retire yo a. E m ap netwaye vyann nan pou m fini byen rapid. Kòm tout team Mickley and Faby yo konnen, Mickley netwaye vyann li sèlman ansanm avèk sèl epi vinèg. La mwen fin netwaye vyann mwen, mwen mete sèl epi vinèg. Mwen byen bwase vyann nan pou tout vyann nan kapab jwenn sèl avèk vinèg. Pou sirik la, m koupe grenn sitwon an, mwen vide sèl, mwen vide dlo sitwon, epi m ap netwaye sirik mwen byen rapid. Sirik sa w pa tèlman fè anpil bagay ladan l, sèlman rache dan yo, epi w netwaye ti sa pou netwaye, se pa gran choz paske l sanse tou netwaye. Mwen fin netwaye krab la, m ap foubi sitwon sou li. Tab mwen lave, m ap pela kawòt la. Mwen fè menm jan pou berejèn mwen yo tou. Mwen pela militon an tou, epi kounye a mwen lave tout afè m, m ap netwaye pwa tann mwen. Pwa tann nan nou deja wè ke li lave deja, ok, l ap pran m yon ti tan, se sa k fè m mete l sou rapid, epi la mwen gentan fini, ok, mwen lave tout afè m bak. Kounye a mwen pral netwaye chou a, ok, mwen gentan lave tout afè m, epi m ap rache chou a, m rache chou a an fòm pikliz. Kounye a la mwen pral rache berejèn mwen ti piti tou, nou wè jan m rache yo piti. Ok, mwen pa pran tan ansanm avèk anyen, ok, la mwen fini berejèn nan, la mwen pran militon yo, ok, m pa moutre nou tout, epi kounye a mwen koupe tèt tomat yo. Mwen chode krab la avèk vyann kochon an. Sa se vyann bèf lan, n ap wè jan vyann bèf lan bèl, m sèlman lave li, nou konnen deja. Sa se epis la, ok, nou wè epis la li yon ti jan dlo pandan ke m ap bwase l la, se paske mwen vide vinèg asid ke m ap itilize pou vyann nan, mwen vide l ladan li epi pou m bwase l. Pandan m fin bwase epis la byen bwase, m ap vide ti poud yo ke m te genyen pou m vide ladan nan. Mwen vide l ladan, ok, mwen bwase l epi mwen ajoute yon ti moutad, ok. So, mwen fin bwase l kounye a, m ap just vide epis mwen nan vyann mwen. Epi kounye a, m ap pran sirik lan ki te apa, mwen mete l bò kivèt vyann nan pou m kapab itilize kivèt sa pou m chak moso vyann mwen fin pase pou m kapab mete l nan kivèt la. Se depi nan tranpe vyann ou pral konn si manje w ap gou, ou pral konn si vyann ou ap gou, ou pral konn si sa w ap fè a l ap soti byen. Gade figi vyann nan pou nou wè. Figi vyann nan p ap twaze w, figi vyann nan pa gen pwoblèm ansanm avè w, figi vyann nan jis di w gade m, manje m tou kri, ok. Vyann nan just bèl epi li gou tou. So mes amours, la mwen fini, nou kapab wè jan mwen rache chou a, jan mwen rache kreson an, jan mwen rache epina lan, jan mwen rache berejèn nan, epi jan kivèt vyann mwen depoze la, ok, legim nan anpil, se yon legim kòve timoun. La nou wè militon, tomat, kawòt, pwa tann, piman dous, piman pike, pèsi, tout bagay nèt fin prepare mes amours. So kounye a timoun ann al toufe legim nan ansanm avè m cheri m yo. So cheri m yo ann ale. Premye bagay ke m pran m mete nan chodyè a, m mete pa anba se militon yo, ok. Mwen pran militon yo mwen mete pa anba chodyè a timoun, nou wè jan m byen pran san m mwen ranje militon yo pou l byen kwit. Dezyèm bagay ke m ap pran m mete se kawòt, ok, mwen pran san m, tout sa m ap mete nan chodyè a m pran san m mwen ranje yo. Twazyèm bagay ke m mete an se berejèn nan, m just annik vide berejèn nan, ok. Berejèn nan pou kont li gentan prèske plen chodyè a. Men pa enkyete nou, chodyè a fè legim nan, l ap bay legim nan timoun. Ok, twazyèm bagay ke mwen pran, mwen mete nan legim nan, mwen mete bè, yon ti sòs ragou, mwen mete nan chodyè a. Kounye a m ap ranje vyann yo nan chodyè a, m mete yo grenn pa grenn paske m di nou deja, chodyè a. pa twò gwo e fòk li pran tout legim nan. E legim m ap fè a, tout moun kapab vin manje ladan l, paske m ap fè yon legim kòve, m di nou sa deja. Anpil legim m ap fè, oke. Kounye a m ap ranje tomat mwen, piman dous mwen. M di nou sa deja, tout sa m ap fè, m try ranje yo byen. M renmen ranje afè m byen pou afè m parèt byen bèl. Kounye a, mes amours, m ap mete chou a, oke. Gade jan m ap ranje chou m byen ranje nan chodyè a, oke. Kounye a, epina lan, oke. Met kreson an, pwa tann nan, peti pwa, ti kras lwil m ap mete a epi m toufe legim mwen. La m de toufe legim mwen back mes amours, nou pral wè jan rezilta soti, oke. Legim nan plen dlo ladann, m ap bwase legim nan, epi ti militon k pa t kraze yo, mwen kraze yo, mwen vide l nan chodyè a ankò. Mwen byen bwase legim nan on fason pou l pa twò koule nan chodyè a, oke. Ann atandan tout dlo ki nan legim nan sèch, pou legim nan pa fèt avèk dlo. Gade legim nan, li ap seche la, jiskaprezan l poko fin seche. La, mes amours, legim nan fini, gad rezilta manje a. Men manje a, oke. Bon ti diri sòs pwa nwa, legim, bon manje kreyòl la, mes amours. So, si ou te renmen jan m fè l la, ou kapab fè l konsa tou. Si w pa t renmen l, w ap just pase sou videyo a, bay videyo yon like, pataje chanèl la pou nou, pou plis moun kapab wè nouvo videyo Caribbean Chef ap lage pou nou. So, m swete ke nou enjoy ti videyo a e.